Chapit 43. Babo pral eseye kidnape Jean-Claude Duvalier. Denpi se jou lekòl, toujou gon limouzin ki kite Palè Nasyonal vè 7 è di maten pou al mennen Kolèj Byrd de dènye pitit Duvalier yo ki se Simòn ak Jean-Claude. Kòm dabitid, limouzin nan toujou rive devan lekòl la a 7 è 25 di maten. Jou ki te vandredi 26 avril 1963, se sèjan majò Mauril Mirville ki te chofè ki t ap kondwi limouzin lan, e Jean-Claude te chita sou kousen agòch dèyè do l. Sèjan majò Paulin Monlouis, kòm gad de kò de timoun yo, te chita devan adwat chofè a, e Simòn te chita sou kousen adwat la dèyè do l. Limouzin nan te prèske rive devan lekòl la, lè yon vwati Ford Fairlane de ton, koulè krèm ak koulè vèt, ki te gen kat moun ladan l, vin frennen enpe devan wou dwat limouzin nan. Jean-Claude la menm, lè l wè sa, li louvri pòt gòch dèyè limouzin nan, li desann, e kòm dabitid, a tout vitès, li kouri rantre anndan lekòl la. Anndan vwati Ford kidnapè yo, te gen kat moun, chofè a, ansanm ak yon zakolit ki te chita adwat bò kote l. Mwen pa rive konn non chofè a, men zakolit ki te chita adwat kote chofè a te rele Lagè ak Kantav. Toule de se detèktif lapolis Pòtoprens yo te ye e yo te atache a Clément Barbot. Clément Barbot ansanm ak frè l doktè Harry Barbot, yo de a te la e yo te chita sou kousen dèyè vwati Ford la. Toule kat kidnapè yo te abiye ak inifòm tou d'une pièce koulè vèt kaka jako. La menm, Lagè ak Kantav, kidnapè ki te chita adwat chofè a, desann e l kòmanse mache sou limouzin nan. Lè sèjan majò Paulin Monlouis wè sa, kòm gad de kò de timoun yo, li desann limouzin nan e l mache pou l al bòde zakolit la. Zakolit la fè yon mannèv, li rale revòlvè l e l tire sèjan majò Paulin Monlouis, gad de kò de timoun yo, ki la menm tonbe e l mouri mò rèd. Simòn Duvalier ki pa t fin twò konprann sa k t ap pase a, louvri pòt dèyè dwat limouzin nan, li desann e san pwoblèm, li mache e l antre anndan lekòl la. Anfèt, Babo pa t bezwen Simòn. Petèt, li ta vle pran toule de timoun yo, men moun lan vrèman Babo te vle kidnape a, se Jean-Claude Duvalier. Apre sa, kidnapè yo desann vwati Ford la, yo fiziye pa do sèjan majò Mauril Mirville, ki te chofè limouzin nan. Enpi, y al devan Kolèj Byrd, kote yo louvri zam e yo fiziye sèjan Luc Azor ansanm ak sèjan Richnord Poteau, ki te devan lekòl la pou asire sekirite rapwoche de pitit Duvalier yo. Lè nouvèl sa a rive nan palè a, la menm palè a vin tèt anba, e je Duvalier vin wouj tankou kòk. E kesyon ki t ap poze, se rive konprann kòman si fasilman kat mèsenè yo te rive likide toule kat sèjan sa yo, ki kòm manm ganizon gad prezidansyèl te toujou sou antrènman. Pou Duvalier, i fòk se kat militè ki gen bon jan antrènman taktik e ki konn manyen zam tout bon pou yo rive desann toule kat sèjan yo. Apre sa, yo rale soti san ke yonn nan yo pa t gen anyen. Chapit 44. Ki te plan Clément Barbot? Kòm nou konnen se Clément Barbot ki te monte kou a, sepandan anvan nou wè gwosè dega tantativ kidnaping sa pral lakòz e tou sa ki pral fèt kont fanmi lyetnan François Benoît, ansanm ak yon bann lòt moun ki pa t konn anyen nan tantativ pou kidnape pitit Duvalier, kesyon k ap poze, men ki te plan Clément Barbot? Nan rechèch ke m fè, m on ti rezime de sa m pran nan bouch yon bon zanmi Clément Barbot ki te okouran de tout plan Barbot e tou sa ki te dèyè tantativ pou kidnape Jean-Claude Duvalier a. Mèt Étienne François se yon jèn avoka ki, ant lane 1959 1960, te kite vil Okap e l t al enskri non l kòm manm Barreau de l'Ordre des Avocats nan Pòtoprens. Eleman trè entelijan, jèn avoka sa a pa t pran tan pou l te fè non l byen vit nan Pòtoprens. Clément Barbot te gen de anplasman nan Pòtoprens, men Duvalier te pran toulede e l te met de moun pa l kòm pwopriyetè sou chak de anplasman sa yo. Afè a vin plede nan tribinal e mèt Bawoulèt, yon jij nan yon tribinal yo nan Pòtoprens, te chwazi Mèt Etyèn Franswa pou plede kòz la, san ke Mèt Etyèn Franswa pa t gen twòp detay e te konnen ki moun ki bon jan pwopriyetè de anplasman yo. Lè tribinal rann jijman an, se twouve se kliyan Mèt Etyèn Franswa a ki te genyen pwosè a. Yon maten kèk jou apre sa, yon djip vin frennen devan papòt biwo Mèt Etyèn Franswa. Ki moun ki desann djip la? Clément Barbot, abiye ak yon inifòm jandam sou li. Li di li vin peye Mèt Etyèn Franswa paske se li ki te genyen pwosè a pou li. Mèt Etyèn Franswa di Barbot se pa li pou l peye, men pito Bawoulèt, e se avè l pou l al fè regleman. Paske se li ki te vin bay plede kòz la. 3 semèn apre sa, Barbot voye yon biye bay Mèt Etyèn Franswa, mande l pou l vin wè l nan yon kay ki sou avni Nikola. Efektivman, rankont la te fèt. Apre sa, yo te vin tèlman bon zanmi, opwen ke lavèy kidnaping lan, Barbot voye mande l prete yon vwati merikèn tou nèf, mak Ford Fairlane 2 ton, koulè vèt ak koulè krèm ke Mèt Etyèn Franswa te fenk achte. Li voye vwati a prete Barbot san ke l pa t menm konnen sa Barbot pral fè ak vwati a, e se nan vwati sa a Barbot pral eseye kidnape Jean-Claude Duvalier. Lè radyo bay nouvèl tantativ kidnaping lan e kòmanse bay detay sou mak, koulè ak nimewo plak vwati a, Mèt Etyèn Franswa reyalize ke l an danje, e la menm li pran rak. Li t al kache toudabò kay yon apantè. I se twouve ke apantè sa a se te yon gwo oungan ke tout moun nan Pòtoprens te rele Ozanfè. Li pral ret kache yon mwa kay Ozanfè. Apre sa, li t al kache kay marenn li, ki t abite nan yon kay nan zòn Bò Bèlè a, nan Pòtoprens. Finalman, yon jou, apre l te pase 2 mwa kay marenn li a, li mete yon vye rad sou li e l t al wodaye bò anbasad peyi Brezil. Li te fini pa twonpe vijilans tout gwo patwouy Duvalier te mete nan tout laviwonn lan pou siveye anbasad Brezil la, kote 7 ofisye ayisyen yo t al pran azil politik. Apre kèlke tan, li te fini pa jwenn yon sofkondui, ki se yon lese-pase, ki te pèmèt li antre Ozetazini. Sou epizòd kidnaping sa a, dapre sa Clément Barbot te di zanmi l lan e sa Barbot te di yon jounalis meriken ki te rapòte sou jounal, li pa t genyen okenn entansyon fè Jean-Claude okenn mal. Dayè, nan kòmansman rèy Duvalier a, Barbot ansanm ak madanm li, se anndan palè a yo t ap viv ansanm ak lafanmi Duvalier. E tout timoun Duvalier yo, se monnonk Clément yo te konn rele l, e se matant Réa yo te konn rele madanm li. Plan an tou senpleman, se te pran Jean-Claude Duvalier, mennen l nan yon estidyo e fè l anrejistre yon mesaj sou tep kote l pral mande papa l pou l kite pouvwa a rapido presto, osinon malè ka rive l. Barbot, apre sa, te pral fè pase mesaj sa a nan tout stasyon radyo ki te genyen nan Pòtoprens, e konsa fè presyon sou Duvalier pou l kite pouvwa a. Èske Duvalier t ap pran nan pyèj sa a? Nou pa konnen. Antouka, dapre sa m pran nan bouch moun ki te anndan palè a, nan eta yo te wè Duvalier, menm si Jean-Claude ansanm ak tout Simone te mouri jou sa a, Duvalier pa t ap kite pouvwa a. Chapit 45. Sa ki te pase anvan tantativ kidnaping Jean-Claude sa a? Samdi 20 avril 1963, 7 jou anvan tantativ kidnaping Jean-Claude Duvalier a, Majò Monod Philippe, Lyetnan François Benoît, Soulyetnan Guy Marcel, Sèjan Géralus Mondé ak Sèjan Lelio Pompée, ekip senk militè lame Dayiti sa yo, te retounen nan Pòtoprens apre yo te fin patisipe nan yon konkou entènasyonal ki te fèt nan zòn Kanal Panama pou konnen militè nan ki peyi ki pi konn manyen zam e ki pi konn tire fizi. Il s'est trouvé, gras a bèl pèfòmans senk militè ayisyen sa yo, yo te rive pran senk nan 12 meday dò ke yo te bay lè sa a, sa ki fè senk militè ayisyen sa yo, pou kont pa yo, e pou konkou sa a, yo te rive fè klase Ayiti an dezyèm pozisyon dirèkteman apre Lèzetazini. Lè militè sa yo rantre pa avyon nan Pòtoprens jou samdi 20 avril 1963 a, se pa de wochan yo te ba yo, ni se pa de konpliman yo te fè senk militè ayisyen sa yo. Piske pou Duvalier, rien à faire, i fòk se kat militè ki konn manyen zam tout bon, pou yo rive si fasilman blayi kat sèjan gad prezidansyèl san yonn nan yo pa gen anyen. Yonn nan ofisye ki te la nan palè a e ki te gen yon kont pèsonèl ak lyetnan François Benoît, san difikilte, li rive fè Duvalier konprann zak sa a pa travay lòt moun osnon François Benoît. Kòm li te toujou ap fè refòm e ap debote ofisye lame Dayiti, yon lanne avan sa, Duvalier te revoke lyetnan François Benoît nan lame a. Piske se majò Monod Philippe ki t ap kòmande ekip franc-tireur, ekip sharpshooter yo, ki te gen pou al nan konkou ki t ap fèt nan zòn Kanal Panama a, e kòm majò Monod Philippe konnen kouman François Benoît se yon ofisye ki konn manyen zam byen, kidonk, majò Monod Philippe t al mande Duvalier pou l reprann François Benoît nan lame Dayiti. Konsa, pou l nan ekip militè ayisyen yo ki te gen pou al patisipe nan konkou manyen zam tire fizi sa a ki te gen pou fèt nan zòn Kanal Panama. La menm, san l pa mennen okenn ankèt, san l pa menm reflechi, Duvalier lache yon eskwad militè gad prezidansyèl mele ak yon ekip makout lou al dèyè twa ofisye yo ki t al patisipe nan konkou ki te fèt nan zòn Kanal Panama a. Toudabò, y al pran soulyetnan Guy Marcel lakay li. Yo mennen l Fò Dimanch e la menm yo fizye l. Apre sa, y al pran majò Monod Philippe lakay li. Yo mennen l Fò Dimanch e se pa mirak yo pa t gen tan egzekite majò Monod Philippe. Lè ekip solid Palè Nasyonal la rive devan kay lyetnan François Benoît, piske yo wè vwati François Benoît garaje anndan kay la, pou yo, sa vle di François Benoît la. E poutan François Benoît pa t la. Paske 2 jou anvan sa, lapolis t al chèche kay François Benoît yon fizi M1 ke l te konn sèvi pou l fè antrènman anvan l t al patisipe nan gwo konkou ki te fèt nan zòn Kanal Panama a, kote, kòm nou konnen deja, senk militè ayisyen yo te pran senk meday dò, sa ki fè nan konkou sa a, Ayiti te klase an dezyèm pozisyon, la menm apre Lèzetazini. Lè sòlda lapolis yo vin chèche fizi M1 nan kay François Benoît, François Benoît te la, nan kay la, men l pa t parèt, piske yo te enfòme l e l te konnen davans nenpòt ki lè yo ka vin arete l. Konsa, menm jou a, apre sòlda lapolis yo fin pran fizi M1 nan, François Benoît te kouri al mande azil politik nan anbasad Repiblik Dominikèn. San pran tan, ekip solid makout mele ak militè gad prezidansyèl yo ki te mase devan kay François Benoît kòmanse fè bwi. Yo mande tèt François Benoît. E la menm, san yo pa jwenn François Benoît ke yo te vin chèche a, ak raj, yo louvri zam sou kay la e masak la kòmanse. De premye moun ki pral tonbe viktim nan masak sa a, se jij Joseph Benoît ansanm ak madanm li ki se papa ak manman François Benoît. De granmoun sa yo te apèn rantre lakay yo Yo te fenk sot legliz Sacré-Cœur, kote chak maten yo konn al asiste lanmès. Apre yo de a, ekip sanginè a pral louvri zam e blayi yon moun ki te la, nan kay la, pa aksidan. Difèt li te jis pase vin rann lafanmi Benwa yon ti vizit. Apre sa, yo pral fiziye Kolèt ak Maltid, ki se de bòn ki t ap travay nan kay la. Anplis senk premye viktim sa yo, Amani Sincère, ki te bòn Jeral, yon ti gason 18 mwa Franswa Benwa ak madanm li te fenk genyen. Lè bòn nan parèt ak bebe a, yonn nan makout lou yo pran ti bebe a nan men l. Bòn nan la menm kouri di: Men, pran bibwon ti bebe a pou yo ba l manje. Yonn nan ofisye gad prezidansyèl yo di l: Machè, pa fatige w, paske kote pitit la prale a, li p ap bezwen bibwon. E la menm, pou ryen, yo louvri zam e yo blayi bòn nan a kout mitrayèz. Apre sa, atoufè yo pral met dife e kay lafanmi Benwa nan Bwa Vèna, ansanm ak tout kadav yo ki t anndan kay la, pral boule rapyetè pandan tout lajounen 26 avril 1963 sa a. Vwalatilpa, sis inosan pral mouri pou ryen, san yo pa t patisipe nan okenn aktivite ni nan okenn tantativ pou kidnape pitit Divalye. La menm, apre ranvèsman Jean-Claude Duvalier, François Benoît te retounen ann Ayiti. Malgre tout rechèch li fè, li pa t jwenn ni l pa t rive konnen kote Gérald, pitit gason l lan, te pase. Anplis de sa, te gen anpil moun ki pre ou menm lwen lafanmi Benoît ki pral sibi firè ke militè ansanm ak makout Duvalier yo te deklanche jou sa a. Jacqueline Edeline Benoît, madan François Benoît, ki te pwofesè nan yon lekòl Turgeau, la menm lè l aprann nouvèl la, li kouri al mande azil politik kay anbasadè peyi Ekwatè. Kòm li te ansent 8 mwa, lè l vin gen tranche, li te blije akouche anndan kay rezidans anbasadè a, paske l pa t ka pèmèt li kite kay anbasadè pou l t al lopital al akouche. Papa ak manman madan François Benoît, kòm yo pa t vle al kache ni al pran anbasad, lè ekip atoufè Palè Nasyonal la vin frape pòt kay yo, papa a louvri pòt kay la. Malere a pral disparèt san pèsonn apre sa p ap janm konnen kote l pase. De frè François Benoît, yon premye Jean-Marie Benoît, te kouri al pran refij nan anbasad peyi Venezuela. Yon lòt frè ki te rele Claude Michel Benoît, li t al tou lage kò l nan anbasad peyi Ajantin. Se pa sèlman lafanmi ak moun pre François Benoît ki pral tonbe viktim jou sa a, lòd la menm pase pou tout divalyeris yo pran lèzam e kraze tout moun yo wè ki gen figi opozan. Te gen anpil règleman de kont ki te fèt e anpil moun te mouri pou ryen jou sa a. Pa egzanp, Benoît Armand, alòske l pa t gen anyen arevwa ak lafanmi Benoît, li pral mouri paske tou senpleman prenon l se Benoît. Yon gwoup fiyèt lalo kwaze ak yon ansyen kòmandan gad kòt, san okenn rezon, yo louvri zam e yo touye l. André Riobé, alò ke l te gen nan machin li, yon Mercedes Benz nwa, yon kòb kach li te pral peye kèk anplwaye ki t ap travay sou gran bitasyon l te genyen nan zòn Leyogàn. Lè l rive nan pòs polis Kafou a, yo arete l. Kòmandan pòs polis Kafou a pran Mercedes Benz la, pran tout lajan l te genyen nan machin la, fè yon malere ki konn louvri seri al ouvri yon kòfrefò ki te nan bitasyon Riobé e l pran tou sa ki te genyen anndan kòfrefò a. Apre sa, nan aswè, yo fiziye Riobé, malere ki t al louvri kòfrefò a, ansanm ak de ti jennjan, Didier ak Paul Vieux, ke san rezon, yo t arete nan menm avanpòs Kafou a, alòske nan maten jou sa a, yo te pral benyen nan lanmè. Pèsonn pa janm konnen konbe moun ki te mouri pou ryen, ni konbe ansyen ofisye lame Dayiti Divalye te fè fiziye nan epòk sa a. Sa ka bay sèlman yon ti lide kouman bagay yo te konn fèt sou reny Doktè François Duvalier. Chapit 46. Kriz diplomatik ant Ayiti e Larepiblik Dominikèn. Nan dat 27 fevriye 1963, Juan Bosch pral prete sèman kòm prezidan Repiblik Dominikèn. Piske l t on sosyalis, sa lakòz an lagan Juan Bosch pa t nan danse kole ak Duvalier. E konsa l pa t pran tan pou relasyon ant Ayiti e Larepiblik Dominikèn te vin gate. Fòk nou sonje la menm apre Fidel Castro te fin pran pouvwa a Kiba, Duvalier ak Trujillo te rankontre sou fwontyè a nan zòn Malpas Jimani, kote yo te siyen yon akò pou yo met tèt yo ansanm pou konbat kominis. Sepandan, denpi apre asasina Trujillo, plizyè gwoup ayisyen ki te kont Duvalier te kòmanse travèse fwontyè a e al pran rezidans an Dominikani. Kounye a, ak Juan Bosch, se an mas opozan ayisyen yo pral travèse fwontyè a e al gonfle an Dominikani. Anplis de sa, Juan Bosch te menm rive ofri kèk militè ayisyen pou l ede yo ranvèse Duvalier. Duvalier pou bò pa l pral envite twa neve e yon nyès Trujillo ki te egzile nan peyi Lespay pou yo vin viv ann Ayiti. Toudabò, an janvye 1963, yon mwa anvan Juan Bosch prete sèman kòm prezidan, yo te jwenn kadav konsil jeneral dominiken an, Gerardo Blanco, ak gòjèt li koupe nan lakou kay kote l te rete a. Malgre tout presyon gouvènman dominiken an te fè, gouvènman Duvalier a pa t janm fè mennen okenn bon jan ankèt pou konnen kouman konsil dominiken sa a te mouri. E konsa, an lagan, tansyon an pral monte byen wo ant nouvo prezidan dominiken an, Juan Bosch, e François Duvalier. Pou Duvalier, tantativ kidnaping pitit li yo se t on operasyon militè de wo nivo. E Clément Barbot, pou kont pa l, pa t kab reyalize yon kou konsa. Lè Duvalier konnen ke François Benoît t al mande azil politik nan anbasad Repiblik Dominikèn, li pa t pran tan pou l spekile ke François Benoît te kite anbasad dominikèn lan nan maten e l tounen nan anbasad la la menm apre tantativ kidnaping lan. Duvalier voye toudabò yon eskwad sòlda al ansèkle anbasad dominikèn lan. Gen de sòlda lapolis ki te antre anndan anbasad la al chèche François Benoît. Kòm sòlda lapolis yo pa t jwenn François Benoît nan premye etaj, yo monte nan dezyèm etaj anbasad la. Lè sa a, yo te menm rive menase e pwente fizi sou Katia Mena, yon Dominikèn ki te sekretè anbasad la, pou l bay kote François Benoît ye. Lè Duvalier aprann ke se nan rezidans prive anbasadè dominiken an ke François Benoît t al pran refij, li pase lòd pou yon eskwad militè lame Dayiti al enstale kèk gwo mitrayèz arebò lakou rezidans prive anbasadè dominiken an e al tann lòd li pral pase. Fòk di lè sa a, tout 22 refijye ayisyen yo ki te pran azil politik anndan rezidans prive anbasadè dominiken an, ke yo tout pral monte sou biskèt. E sa pral kreye yon gwo kriz diplomatik ant gouvènman ayisyen ak gouvènman dominiken an. Nan dimanch 28 avril 1963, prezidan dominiken Juan Bosch fè yon deklarasyon piblik nan radyo kote l montre l fache pou menas de sòlda ayisyen yo te fè lè yo te rantre e t al fè fouy anndan anbasad dominikèn nan nan Pòtoprens. E l denonse zafè sòlda ayisyen yo ki t al ansèkle ak gwo zam rezidans prive anbasadè dominiken an, sa k te simen latèrè kay tout 22 ayisyen yo ki t al pran azil politik anndan kay anbasadè a, sa ki vin kreye yon sitiyasyon gravman grav. Juan Bosch kontinye deklarasyon an kote l bay Duvalier yon iltimatòm, sizoka nan 24 è, jan de pratik sa yo pa sispann, l ap bonbade Palè Nasyonal. La menm, René Chalmers, minis dè Zafè Etranjè, pibliye yon deklarasyon byen long kote l nye deklarasyon Juan Bosch yo e l tou anonse nouvèl Ayiti koupe tout relasyon diplomatik ak Larepiblik Dominikèn. Akòz gwosè kriz diplomatik sa a, l'OEA konvoke yon reyinyon durjans pou anbasadè l yo nan Washington. Sou 18 anbasadè ki te prezan nan reyinyon sa a, gen 2 ki pa t vote, men 16 lezòt yo te pran yon rezolisyon pou egzije Duvalier pou l respekte tout konvansyon entènasyonal pou l retire twoup ki arebò syèj anbasad dominikèn lan, de menm ke twoup yo ki ansèkle rezidans anbasadè dominiken an. E l'OEA pral voye yon delegasyon ann Ayiti pou vin fè yon ankèt sou sitiyasyon an. Peyi Kolonbi pral pran fèt e kòz pou l veye enterè anbasad dominikèn nan Pòtoprens, de menm ke sou 22 Ayisyen yo ki t al pran azil politik anndan kay rezidans prive anbasadè dominiken an. Malgre l'OEA te mande gouvènman dominiken an pou l pran kanpo pandan l pral mennen yon ankèt ann Ayiti, sa pa t anpeche prezidan dominiken Juan Bosch fè yon lòt deklarasyon kote l deklare Duvalier pa sèlman yon diktatè, men Duvalier se yon moun fou ke l ye. Delegasyon l'OEA a, ki te genyen anbasadè 5 peyi, ki se anbasadè Kolonbi, anbasadè Bolivi, anbasadè Chili, anbasadè Ekwatè ak anbasadè Salvadò, te rive Pòtoprens nan dat 30 avril, e Duvalier te resevwa yo nan landemen ki te premye me. Pandan plis pase inè de tan, Duvalier detaye yon bann chaj grav ke l genyen kont gouvènman dominiken an. Premyèman, èd gouvènman dominiken an bay egzile politik ayisyen yo ki ap viv an Dominikani. Dezyèmman, kan antrènman malfetè pou kreye dezòd sou tout fwontyè a. Twazyèmman, avyon gouvènman dominiken an mete a dispozisyon egzile ayisyen yo pou yo vin simen trak sou peyi a. Katriyèmman, teworis ayisyen ki rantre nan peyi a nan kòf dèyè machin anbasad la e ki konn soti lannuit pou al komèt zak sabotaj. E senkyèmman, twoup lame dominikèn ki mase sou fwontyè a. Nan apremidi, Duvalier òganize yon gwo miting ak mas pèp gaye sou gazon ansanm ak ri ki devan Palè Nasyonal. Te gen de gwo pankat ki te ekri an gwòs lèt. Sou yonn, ou te ka li, Papa Doc, ou la pou tout tan. E sou lòt la, Papa Doc, le bon Dieu est avec vous. Lè sa a, Duvalier te fè yon diskou an kreyòl, melanje ak franse, kote l di an sibstans, si apremidi a mwen resevwa manm misyon l'OEA a, se pou montre atachman ke m genyen pou òganizasyon sa a. Nou pa pè pèsonn, nou pa dispoze aksepte lòd de pèsonn, menm papa m si l te vivan toujou, li pa te kab vin enpoze m okenn lòd. Fòk yon revolisyonè toujou pre pou l sakrifye vi l. Moi, je suis prêt. Manm delegasyon l'OEA a te retounen Washington nan dat 5 me. Nan rapò ke yo fè, yo deklare ke yo pa t jwenn okenn prèv sou akizasyon Juan Bosch te pote kont Duvalier a, kòmkwa Duvalier reprezante yon menas pou lapè nan kontinan ameriken an. Duvalier pa pran tan apre sa pou l pote ka devan l'ONU, kòmkwa Ayiti kòm peyi nèg, nan ka sa te viktim de diskriminasyon rasyal. Li te tou pwofite pran yon bann dispozisyon. Li dekrete couvre-feu de 8 è di swa jouk rive 5 è di maten nan Pòtoprens, e l bay sofkondwi a 15 nan 22 moun yo ki t al pran refij nan anbasad dominikèn. Rès 7 yo, e nan mitan yo François Benoît, Duvalier pral kenbe yo nan peyi a sou akizasyon se konspiratè ke yo ye. Nan mitan 15 moun yo ki te pran refij anndan rezidans prive anbasadè dominiken an e ke Duvalier te bay sofkondwi a, ki s on fòm lese-pase pou pèmèt yo kite peyi a, te gen Pè Jean Baptiste Georges. Pè Jean Baptiste Georges sa se yon ansyen gwo divalyeris li te ye. Dayè kay manman Pè Jòj se youn nan kay kote Duvalier t al kache lè l t ap konspire kont gouvènman Paul Magloire. Pè Jòj ki te premye minis edikasyon nasyonal nan premye kabinè ministeryèl gouvènman Duvalier, pa t pran tan pou l te rale kò l sou Duvalier. E nou pral wè Pè Jòj denpi l rive ann egzil, li pral nan tèt plizyè mouvman, plizyè envazyon ki pral fèt pou eklate Duvalier. Chapit 47. Kòmansman mwa me 1963. Avan menm kòmansman lane 1963 a, gen yon bagay ki pa t yon sekrè pou anpil moun, sèke prezidan meriken an, John Kennedy, pa t dakò ditou ak jan Duvalier t ap dirije peyi a. E anplis de sa, koudeta Duvalier te ba l pwòp tèt pa l, lè nan dat 30 avril 1961, li te fè on vye eleksyon pike kole ki pral pèmèt li rete nan palè a kòm prezidan jouk rive lane 1967. Konsa, nou pral asiste a tout on seri dispozisyon ki pral deklanche ouvètman pou fè Duvalier konprann, dapre konstitisyon 1957 la, manda l kòm prezidan Dayiti gen pou l fini nan dat 15 me 1963. Mèkredi 15 me 1963, se yon dat ki tèlman enpòtan nan rèy Duvalier a ke m blije prezante tout yon seri detay mwen pran nan Mémoires d'un leader du tiers-monde, ki se tit yon liv Duvalier ekri, nan sa m jwenn ekri nan dokiman ke m konsilte, sa m pran nan bouch moun ki okouran, e sa mwen menm mwen viv nan epòk sa a. Konsa, nou pral wè kouman sitiyasyon an te ye e sa ki pral pase nan jounen 15 me 1963 sa a, e defalke kèk sekrè de sa m konnen sou jounen sa a. Rive finisman mwa avril 1963, kòm dat 15 me a te pre, yon pòtpawòl Depatman Deta nan Washington mande tout sitwayen meriken yo ki te ap viv nan peyi Dayiti pou yo kite peyi a akòz deteryorasyon sitiyasyon an. Pan American World Airways, kòm konpayi avyon etranje ki te sèvi Ayiti nan tan sa a, te fè plis avyon dekole chak jou akòz ogmantasyon kantite pasaje ki t ap kouri kite Ayiti. Se konsa lè sa a, Réa Barbeau, madan Clément Barbeau, ansanm ak twa pitit fi l, plis pitit gason l lan, Hervé, ki te malad, yo toule senk t al mande azil politik nan anbasad peyi Ajantin. Si n al nan paj 109, jouk rive paj 124, Mémoires d'un leader du tiers-monde, ki se tit yon liv Duvalier ekri, nou ka wè fotokopi yon bann rapò ki date depi 8 me jouk rive 17 me 1963, ke kòmandan gad kòt ansanm ak kòmandan Gran Katye Jeneral Lame Dayiti te voye bay Duvalier pou mete l okouran pozisyon ansanm ak mannèv sèt bato de gè ameriten ki te kanpe la dèyè zile Lagonav. Detay ki bay sou sèt bato de gè sa yo fè konnen pi gwo batiman an se te yon pòtavyon Boxer. E abò sèt batiman de gè sa yo te gen 2000 marin meriken ki te pre pou pran elikoptè e debake Pòtoprens. Anplis de sèt bato de gè meriken sa yo, te gon fregat angle Le Cavalier ki te la pou pran e evakye, sizoka ta nesesè, sitwayen angle yo ki t ap viv nan peyi Dayiti. Abò Boxer, ki te pi gwo bato de gè ameriken an, te gen kolonèl Robert Debs Heinl, ki te la pou segonde chèf ekspedisyon an. Apre l te fin pase katran nan peyi a kòm kòmandan militè meriken yo ki te vin nan peyi Dayiti pou reyòganize lame Dayiti, kolonèl Heinl sa a te gen anpil kontak e l te konn teren an byen. Lè sa a, li pa t pran tan pou tansyon an te monte byen wo nan tout peyi a. Lòt bò fwontyè a, prezidan dominiken an, Juan Bosch, pral miltipliye deklarasyon tankou Duvalier pa sèlman yon diktatè, men se yon moun fou ke l ye. Pa gen mwayen gen kontwòl sou li. Mwen ta swete Ayisyen yo fè menm sa Dominiken yo te fè a. Pa la, Juan Bosch te tou fè sonje Dominiken yo te asasinen Trujillo nan lane 1961. E anplis de sa, Juan Bosch te di, peyi Dayiti ap travèse yon move sitiyasyon. Yon kominis entelijan e kapab k ap rive chanje Ayiti akòz sitiyasyon sosyal ak ekonomik peyi sa a tèlman mal. Sa fè l pre pou yon revolisyon. Li te menm rive lè sa a kèk gwo avyon de gè dominiken pral pase byen ba anlè e ak anpil bwi fè laviwonn sou vil Okap ak Wanament, e sa te bay gwo kè sote kay anpil moun ki t ap viv nan de vil sa yo. Nan kòlonn rapò Duvalier te resevwa, te menm gen youn ki enfòme ke radyo an Dominikani anonse nan dat 15 me, La Dominikani pral lanse yon atak kont Ayiti, e plan ganizon Wanament la, se tou sote pon larivyè Masak ki sou fwontyè a, e ki konekte Wanament ak Lak Zavon. Fòk nou konnen Lak Zavon, se konsa pifò moun nan Nò rele Dayabonn. De New York, Daniel Fignolé ak Louis Déjoie kouri deklare ke yo fòme yon gouvènman ann egzil. Kèk pwen sa yo ka ban nou yon lide ki wotè tansyon an te rive nan peyi a nan kòmansman mwa me 1963. Chapit 48. Lajounen 15 me 1963. Nan dat 12 me nan maten, yon gwo eskwat makout ak gwo zam lou nan men yo, Duvalier ki te ret kache anndan palè a, enben jou sa li kite palè a, e l al inogire yon nouvo biwo senk etaj kontribisyon an ki te fenk bati nan Pòtoprens. Nan 3 jou ki pral 15 me, Duvalier te gen pou l pati kite peyi a. E dapre nouvèl ki te bay nan radyo aletranje kèk jou anvan sa, Duvalier te fè Osner Appolon, direktè Régie du Tabac, achte pou 6000 dola meriken sis tikè davyon, yonn pou li, yonn pou madanm li e yonn pou chak kat pitit li yo. E rezèvasyon te fèt pou nan dat 15 me, toule sis pran avyon kite Pòtoprens pou y al toudabò Kiraso. De Kiraso, yo te gen pou y al Nouyòk. De Nouyòk, yo te pral pran vòl abò yon avyon Air France pou Pari. E finalman, yo te pral ann Aljeri. Aljeri se yon peyi ki ann Afrik. Se yon ansyen koloni fransèz ki te fenk pran endepandans li. E aranjman an te fèt pou ke se ann Aljeri Duvalier ansanm ak tout kò fanmi l t al viv ann egzil. Rive mèkredi 15 me, anbasadè meriken an nan Pòtoprens, Raymond Thurston, te envite jounalis ak kòrespondan de près ki te nan peyi a pou byen bonè yo vin lakay li, twouve kay kote anbasadè rete a te sou tèt yon mòn, kote a klè, ou te kab domine e wè tout lanmè nan rad Pòtoprens. Pandan ke plis pase 20 jounalis te rasanble sou gazon nan lakou kay anbasadè a, yo t ap manje, yo t ap bwè e yo t ap layite kò yo, sa yo wè, se sèt gwo batiman de gè meriken yo, apre yo fin fè laviwonn sou lanmè a, yonn apre lòt, yo pike devan e yo disparèt. Nan menm apremidi 15 me a, Duvalier konvoke kò jounalis yo pou yon konferans de près li pral bay nan Salon Jòn nan Palè Nasyonal. Konferans la te fikse pou 1 è edmi nan apremidi. Sepandan, li te 2 zè e ka lè kolonèl Gracia Jacques, kòmandan gad prezidansyèl, parèt e l anonse Duvalier. Lè sa a, Duvalier fè yon èd li pou li yon deklarasyon ki te ekri ann angle. Nan deklarasyon sa a, li pa t pale de kesyon ke l te genyen pou l pati kite peyi a nan jou 15 me a. Li te tou senpleman nye ke l te janm mande pèmisyon pou avyon l lan t al ateri Kiraso. Pita, nan menm apremidi a, yon kòlonn makout pran lari Pòtoprens e òganize gwo manifestasyon. Duvalier pral parèt sou tèt mach eskalye ann antran devan Palè Nasyonal, kote l fè yon deklarasyon pou l di: Denpi m piti, pèsonn pa janm kòmande m, ni di m sa pou m fè ak sa pou m pa fè, e m pa pèmèt pèsonn vin di m pou m kite pouvwa a. Nan Washington, dapre sa m jwenn nan dokiman ke m konsilte, gouvènman meriken an te montre l trè anbarase akòz direksyon bagay yo te pran. Gen menm deklarasyon ki vin fèt pou di gouvènman meriken an pral revwa sitiyasyon an apati detay tou nèf yo vin genyen. Kesyon relasyon nou ak gouvènman Duvalier a se yon kesyon ki prese, ki pa ka nan tann, e se yon kesyon ke kounye a nou ap analize e nou ap diskite ak lòt gouvènman nan kontinan an. Sizoka Duvalier te tonbe nan dat 15 me 1963 a, e ak kominis la ki te deja rantre byen fon nan mitan entelektyèl ansanm ak etidyan nan peyi a, il faut dire rien à faire tankou Kiba e Larepiblik Dominikèn, sosyalis kominis yo t ap tou pran pouvwa ann Ayiti. Chapit 49. Jounal Le Nouveau Monde. Apre tout gwo preparatif ki te fèt e tout gwo dispozitif sa yo ki te deplwaye, kesyon ap poze, men sa ki fè nan dat 15 me 1963, 2000 Marine meriken yo pa t pran elikoptè, desann Pòtoprens, rantre anndan Palè Nasyonal, pran Duvalier ansanm ak tout fanmi l, ale ak yo nan ayewopò, mete yo abò avyon e fè yo kite peyi a? Nan de chapit yo ki vini apre sa, m pral eseye fè yon ti rale sou sa m konnen ki fè Duvalier pa t tonbe nan dat 15 me 1963 a. E sitou, ki enpak sa pral genyen sou avansman doktrin kominis la. Gérard de Catalogne se yon jounalis ki te fèt Okap. Papa l t on blan franse, manman l t on ayisyèn. Li te jenn ti gason lè paran l voye l al fè etid li nan peyi Lafrans. Lè l retounen ann Ayiti, li te plis panche sou aktivite jounalis. E konsa li t al viv Pòtoprens. Apre sa, li te kite Pòtoprens e l t al abite Okap kòm pwopriyetè Hostellerie du Roi Christophe, ki se pi gwo lotèl te genyen nan vil Okap nan tan sa a e ki te konn resevwa sitou touris etranje. Apre ranvèsman gouvènman Paul Magloire, Gérard de Cataloy ansanm ak Luc Fouché, yo de a louvri nan ri 24, anfas Hostellerie du Roi Christophe, yon jounal ki te rele Le Nouveau Monde. Luc Fouché a se t on avoka Okap ki te okipe gwo fonksyon politik sou gouvènman Sténio Vincent, gouvènman Élie Lescot ak gouvènman Paul Magloire. Dapre sa ki rapòte, yo di se Luc Fouché sa a ki te ekri pifò atik nan konstitisyon 1950 la, e se konstitisyon sa a ki fè, depi lè sa a, olye lachanm, se pèp, lè eleksyon, ki pral vote pou nonmen prezidan Dayiti, e se denpi konstitisyon sa a, fanm ayisyèn pral gen dwa vote nan eleksyon. Byen vit, Luc Fouché te vle fè jounal Le Nouveau Monde lan sèvi l kòm tranplen a aspirasyon politik li. Tandiske Gérard de Catalogne te pito wè ki avantaj li te kab tire kòm pwopriyetè Hostellerie du Roi Christophe, e byen vit, yo chak pral fè wout yo separe. Nan lanne 1958, Duvalier nonmen Luc Fouché anbasadè Dayiti a Washington. Byen vit, apre sa, nan lanne 1959, Duvalier transfere l kòm anbasadè Dayiti a Ottawa, nan Kanada. La menm, Luc Fouché ba l demisyon l. Li ekri yon nòt ke l te fè pibliye nan jounal Le Matin pou anonse ke l pa nan jounal Le Nouveau Monde ankò. Depi lè sa a, Luc Fouché pral tonbe fè opozisyon kont Duvalier, li pral pase tout rès vi l ann egzil Nouyòk, kote l pral mouri nan lane 1984. Gérard de Catalogne pral rete Okap kòm sèl pwopriyetè e direktè jounal Le Nouveau Monde. Fòk di Le Nouveau Monde sa a se t on gwo jounal ki te parèt sou 20, 24 paj chak dimanch maten. Se yon jounal ki te gon bèl prezantasyon e l te byen ekri. Paske Gérard de Catalogne, kòm agreje de gramè, pa t pèmèt tout kalite atik parèt sou jounal la. Sètouve nan tan sa a, mwen t ap travay a tan pasyèl nan jounal Le Nouveau Monde, alafwa kòm korektè, kòm tradiktè e kòm jounalis. Kòm korektè, mwen te rèsponsab li e fè tout koreksyon anvan chak paj jounal la t al sou près. Dezyèmman, kòm nan tan sa a, potko genyen teleskriptè, se pa lapòs nan gwo anvlòp jounal la te konn resevwa bilten nouvèl ki te soti aletranje. E tout atik yo te ekri swa ann angle oubyen an panyòl. E kòm tradiktè, djòb mwen se tradui tout nouvèl etranje yo an franse. Twazyèmman, mwen te rèsponsab yon seksyon pou rapòte nouvèl sa k te pase Okap ansanm ak nan tout peyi a. Ti kolòn sa se, an brèf, men sou kote, Gérard de Catalogne te rele l la chronique des chiens écrasés. Finalman, mwen te rèsponsab tout yon kolòn pou fè yon rezime nouvèl radyo te bay oubyen sa m te li ki te pase aletranje nan semèn lan. Nan yon vwayaj Duvalier t al fè nan Nò, li te pwofite pou l fè yon diskou sou plas ladwann Okap, kote l di li pral bati yon lotèl 500 chanm Okap. Lè sa a, touris yo pral kab pran yon ponton flotan pou mennen yo Mòl Sen Nikola. De la, yo kab tou al Kiba. Diskou sa a te fèt devan m, paske lè sa a, mwen te la. Fòk di, la menm, apre zafè otèl 500 chanm lan, li pa t pran tan pou Gérard de Catalogne lanse nan Le Nouveau Monde tout yon kanpay pou mande gouvènman an pou l ta òganize yon fwa entènasyonal Okap, e se yonn nan rezon ki lakòz Luc Fouché pral kite jounal la. Nan kòlonn atik de Catalogne te pibliye yo, li te fè konprann kòm prezidan Estime te fè bisantnè e tou sa selebrasyon bisantnè a te fè pou Pòtoprens, ak Sitadèl, pi gwo atraksyon touristik ki gen nan Karayib la, reyamenajman ayewopò Okap e fè l tounen yon ayewopò entènasyonal, se pa ti kras bourad lajan fwa entènasyonal Okap sa pral bay peyi a. Fòk Duvalier pa t twò fin renmen moun nan zòn Nò a. Opwen yon jou li t ap pale de département du Nord, li deklare piblikman nan radyo, De ce Nord, ce Nord qui tend à disparaître. Hum! Kòmkwa, tout zòn nò peyi a pral disparèt. Kidonk, okòmansman, Duvalier pa t janm okipe Gérard de Catalogne ak zafè òganize fwa entènasyonal, ni amenaje ayewopò Okap la fè l vin tounen yon ayewopò entènasyonal. Kidonk, fwa entènasyonal la pa t janm fèt, ni louvri ayewopò Okap la e fè l tounen yon ayewopò entènasyonal. Anplis de sa, kòm nou tout konnen, pa t janm genyen okenn afè bati otèl 500 chanm Okap. Rive lane 1964, Le Nouveau Monde pral rantre Pòtoprens e pral vin tounen yon jounal divalyeris. E Gérard de Catalogne pral vin youn nan pi bon konseye Duvalier te janm genyen. Chapit 50. Kouman Duvalier fè pa t tonbe nan dat 15 me 1963? Rive mwa mas-avril 1963, lè sa a konbin pou eklate Duvalier te kòmanse bouyi. Duvalier rele Gérard de Catalogne e konfye l misyon pou l al fè yon latounen pwopagann pou gouvènman l nan Nouyòk ak nan vil Pari, an Frans. Efektivman, Gérard de Catalogne pran avyon e l pati. Kòm tout peyi a te konnen nan dat 15 me Duvalier te gen pou l tonbe, Gérard de Catalogne te tann plizyè jou apre 15 me anvan l te retounen nan peyi a. Kòm se Yvon Hyppolite, Éric Étienne, Nelson Bell ak mwen menm ki se nou kat la ki te okipe piblikasyon jounal Le Nouveau Monde pandan tout tan Gérard de Catalogne pa t la. La menm, lè l rantre Okap, li fè yon reyinyon pou l remèsye nou e fè nou konnen kouman vwayaj la te pase. Li di nou, lè l rive Nouyòk, li bay yon konferans de près nan yon gran lotèl Manhattan. La menm, apre sa, li voye yon telegram bay Duvalier pou di l ke lajan l te ba l la fini e l pa gen kòb ankò pou l kontinye vwayaj la, pou l ale an Frans. La menm, Duvalier fè transfere yon mago lajan pou li nan yon kont Duvalier te louvri nan yon bank Nouyòk. Kont sa a te toujou gon balans de omwen 500 000 dola. E mago lajan sa a te la pou peye yon bann espyon ki t ap voye rapò bay Duvalier sou tout aktivite yon kòlonn egzile ayisyen ki te deja gonfle nan Nouyòk t ap mennen. Lè de Catalogne rive a Pari, li pran kontak ak kèk zanmi l te genyen lè l te lekòl an Frans, e ki lè sa a te okipe gwo fonksyon nan gouvènman prezidan Charles de Gaulle. Li fè plizyè reyinyon avèk yo e l fè yo konprann sitiyasyon ki genyen nan Karayib la. Yon bò se Fidel Castro, yon sosyalis ki ap dirije Kiba. Lòt bò se Juan Bosch, yon lòt sosyalis k ap dirije Larepiblik Dominikèn. E de repiblik sa yo se de pi gwo peyi ki nan Karayib la. Ak kòlonn kominis yo ki okipe gwo fonksyon anndan gouvènman Duvalier a. Mete ak doktrin kominis la ki deja blayi kò l byen fon nan mitan entelektyèl ansanm ak tout jenès ayisyen an. Ranvèse Duvalier, kounye a, rien à faire. La menm, kominis yo pral pran pouvwa ann Ayiti. Nan paj 123, 124, Mémoires d'un leader du tiers-monde, ki se tit yon liv Duvalier ekri e ke m pale nou de liv sa a deja, li rapòte ke nan dat 8 me, yon senmenn anvan 15 me a, li resevwa twa mesaj. Premye mesaj la se yon kab ofisyèl gouvènman Irigwe a. Dezyèm mesaj la se yon kab ofisyèl gouvènman Kòstarika a voye ba l pou fè l konnen gen 5000 Kòstariken ki pre pou vin lite bò kote l pou laglwa Dayiti. Twazyèm mesaj la, e se li ki te pi enpòtan, se yon mesaj konfidansyèl prezidan fransè a Charles de Gaulle te chaje Charles Génissel, ki te anbasadè peyi Lafrans nan peyi Dayiti, al delivre pèsonèlman bay Duvalier nan Palè Nasyonal. Kisa ki te ekri nan mesaj konfidansyèl prezidan franse Charles de Gaulle la te voye bay Duvalier? Nou pa konnen. Sepandan, nan yon ti nòt ki nan paj 124 menm liv Mémoires d'un leader du tiers-monde ke m pale nou de sa deja, Duvalier ekri, pou plizyè rezon, li pa ko kab rann mesaj sa a piblik. Il fo kwè se te yon gwo mesaj, paske daprè detay ke m pran nan bouch kèk ofisye gad prezidansyèl, jou sa a, Duvalier te òdone aske yon eskwad militè t al mete o gadavou e òkès Palè Nasyonal Kazèn Desalin te la pou bay anbasadè fransè a ochan lè l ap antre e lè l ap sòti kite palè a. E se te pou lapremyè fwa gwosè pwotokòl sa a te deplwaye pou resevwa yon anbasadè anndan Palè Nasyonal. Malerezman, Duvalier mouri san l pa t pibliye detay ki nan mesaj konfidansyèl sa a. Anplis de sa, malgre tout rechèch ki fèt nan papye ak dokiman ekri Duvalier kite lè l mouri, yo pa rive jwenn kopi mesaj konfidansyèl sa a ke prezidan Charles de Gaulle te voye bay Duvalier. Sepandan, nou ka spekile, sanble prezidan franse a Charles de Gaulle te jwe yon gwo wòl pou anpeche koudeta a ki te gen pou ranvèse Duvalier nan dat 15 me 1963, piske yo te prevwa apre yo fin jete Duvalier, kominis yo te pral pran pouvwa ann Ayiti. Ak kominis nan tèt Kiba, kominis nan tèt Larepiblik Dominikèn e kominis nan tèt Ayiti, ki se twa pi gwo peyi ki nan Karayib la, li pa t ap pran tan apre sa pou kominis gaye kò l nan tout Karayib la, nan tout Lamerik Santral e tout Lamerik di Sid. Kòm 15 me 1963, Duvalier pa t tonbe, se pa fè okenn egzajerasyon si nou di se yonn nan premye gwo blo sistèm kominis la te pran e ki pral anpeche l vanse pi devan nan tout kontinan meriken an. Finalman, nou mande Gérard de Catalogne ki kado l te pote pou Duvalier. Li di l te pote fè Duvalier kado yon liv sou Mustafa Kemal Atatürk, fondateur de la Turquie moderne. Se pa ti renmen Duvalier pral renmen liv sa a. Li pral tèlman renmen liv sa a, opwen ke nan plizyè diskou l pral fè apre sa, yo pral siprann Duvalier ap repete kèk fraz li pran dirèkteman anndan liv sa a. Lè sa a kòmanse fè bri. Li pa t pran tan pou tonton makout yo mache ranmase liv Mustafa Kemal Atatürk sa a, toupatou nan tout kote yo vann liv nan peyi a. Apre sa, pa mande yo jwenn yon liv Mustafa Kemal Atatürk nan men ou, ou lakay ou. Anplis de liv Mustafa Kemal Atatürk sa a, te gon lòt liv ki te vin tabou nan tan sa a. Se Les cinq Essais philosophiques de Mao Tse-tung, ki te yon ti liv kominis. Piske ti liv Mao Tse-tung sa a te kouvri avèk yon plastik wouj, akòz koulè wouj sa a, te gen anpil moun ki te vin viktim e te pase move moman. Sizoka lè makout al fè rechèch kay ou, yo tonbe sou yon diksyonè franse, Larousse, ki nan tan sa a te gon po koulè wouj, oubyen nenpòt ki liv ki te kouvri an wouj. Kòm pifò makout yo pa t konn ni li ni ekri, i sifi sèlman yo wè w gon liv po wouj pou la menm ou nan ka. E lè sa a, sa w pran, se pa w. Konklizyon. Nou rive la nan finisman volim 15. Kounye a nou pral pase nan volim 16, kote nou pral wè 22 me, jou de la rekonesans nasyonal, envazyon jeneral Léon Cantave pral fè nan Derak, Fayton, Fòlibète, Wanament, Mòd Òganize, Ferye, lanmò Clément Barbot, prezidan dominiken Juan Bosch pral tonbe avan l te pase 6 mwa opouvwa, prezidan meriken an John Kennedy pral mouri asasinen, gouvènman kongolè a pral vin fè rekritman pwofesè e sa k pral rive ledikasyon nan peyi Dayiti, non monte, non desann, Duvalier pral siyen yon konkòda ak Vatikan ki fè depi lè sa a, tout monsenyè yo pral Ayisyen. Duvalier pral ekspilse tout pè jezwit yo e fèmen vil Amanrèz. Moun yo pral fiziye piblikman sou Channmas Okap Ayisyen. E Duvalier pral vin prezidan avi.